vin pi devan ki ka vin yon pwoblèm pou mwen, m mete kòd sou tout afè m. So, wè telefòn mwen, l mèt pèdi, m p ap gen kè sote. M ap jis gen kè sote sèlman paske m ap pèdi kontak kliyan m yo. Men apa de sa, si se pou foto m, on moun, li gen foto sou li. Of course, li gen foto sou li. Men on moun ou p ap ka rantre sou li paske li chaje ak kòd. Tout kote ou rantre, w ap wè se kòd pou rantre sou li. Ok, brèf, n ap kontinye. E, kisa m ta pral di la, gade. Wi, n ap kontinye. Jodi an la m ap fè nou tout konnen sa e mete l nan kràn tèt nou sa m pral di an la. Ou wè gen de erè ke ou fè nan lavi, erè an ap swiv ou pou jiskaske w mouri. Ou te mèt te touye tèt ou aprè, erè sa ap toujou rete la. Ok? So gen de erè ke ou fè, ou mèt mete nan tèt ou, l ap swiv ou pou jiskaske w mouri rantre anba tè. Well, m pa dakò avèk pyès moun ki ap akize Fednaelle de sa ki fèt lan. Premyèman, Widiana pat gen pwoblèm avèk Fednaelle. Dezyèmman, Fednaelle pa yon moun konsa. Sa a m ap met de men m nan dife pou li, li p ap fè yon bagay konsa. Mwen menm se sou entènèt lan m wè n ap jije Fednaelle, nou pran Fednaelle kòm yon move moun sa l ye, tout sa nou fè pou nou bare l, nou wè nou pa kab bare l, so nou vin mete l nan kad kòmsi pou nou fè tout moun panse ke l se yon move moun, pou nou fè tout moun panse ke li gen de vizaj. Fednaelle pa gen de vizaj, Fednaelle gen yon sèl vizaj, ok. So mwen menm m close avèk Fednaelle anpil anpil. Nan tout anbasadris mwen yo, se avèk Fednaelle m pi alèz. Fednaelle gen anpil pil bon kalite lakay li. Fednaelle p ap janm fè yon bagay konsa, kit li te nan kont avèk Widiana, kit li pa t nan kont avèk Widiana, li p ap fè yon bagay konsa. Sa m ap met men m nan dife pou li. Paske li pa gen tanperaman sa. Fednaelle pa yon moun, jan nou wè y ap jije l sou entènèt la, li pa konsa vre nan reyalite. Li pa konsa vre. Ok, pou nou fè swit, ban m di w. Foto yo ki sòti yo, m pa konnen si gen moun ki wè l. Fòk nou wè ke Widiana potko gen tatou sou li. Ok, so se foto ki fèt lontan. Foto sa yo te pran lari deja. Foto sa yo te gentan pibliye sou tout Facebook lan, deja sou tout entènèt lan. Ou wè lè w gen foto w deyò, Facebook, entènèt menm, se pi gwo achiv ki egziste. Depi w fè yon erè panm, yo pran li al mete l nan achiv pou ou. A nenpòt kèl moman, ou vin pran pòz tchili tchitchi oubyen w nan kont avèk yon moun, yo pran tout yo met deyò pou ou. Ok? So, premyèman, Widiana te nan kont avèk Milova, li pa t nan kont avèk Fednaelle. Ok? Pandan ke moun nan, yo pran foto tifi an, yo reposte l, yo mete l deyò ankò, se paske li nan kont avèk Milova. Kounye a, tout moun pral panse ke akoz li nan kont avèk Milova, foto yo pran lari ankò, se Milova ki mete yo deyò. So, sa, m pa konnen. Men yè swa, m pale ansanm avèk Milova. Milova fè de seri de sèman, kote ke li fè konnen ke li pa t ap janm fè yon bagay konsa, se pa li ki fè l. Bon, mwen menm, m p ap plede, men mwen menm, si m fè yon bagay, sèman sa ou m wè Milova fè a, mwen menm, m p ap fè l. Paske m pè sèman. Depi w wè m sèmante pou yon bagay, konnen m pa fè l paske m pè sèman anpil anpil. Ok, brèf. Fòk Widiana konnen ke depi lè ke foto yo pran lari, videyo yo pran lari, foto sa yo ap swiv Widiana pou jiskaske l mouri rantre anba tè. Kèlkeswa a moun Widiana nan kont, on lòt moun ka jis pran foto l poste l, san ke Widiana pa nan kont avèk lòt moun nan. Li fè l pa mechanste, li tou pwofite yon okazyon pou l fè sa, paske li konnen ke si ke li lage foto yo, paske Widiana nan kont ak Mayle, tout moun pral konnen ke se Mayle ki pibliye foto yo, poutan podyab Mayle. So, Widiana, mete tèt ou a la plas, paske ou wè depi foto yo te gentan nan lari pou yon premye fwa, yo tou rete nan achiv entènèt. An nou pran egzanp. Pa egzanp, Widiana ta jwenn yon nèg la ki renmen l, pa egzanp se yon prezidan, oubyen se yon minis, oubyen se yon senatè ki ta renmen Widiana, panm, li ta poste ke Widiana se madanm li, tout foto videyo sa yo pral repran lari ankò. Tout pral repran lari ankò. Se pa pou di ke se, ou ka wè se pa Milova ki pibliye foto yo. Foto yo te gentan la deja. Kèlkeswa depi foto w pran lari, li tou al kache egzakteman nan achiv entènèt. A nenpòt kèl moman, on ti bagay pase, tout foto repran lari ankò. So fòk Widiana mete sa nan tèt li. Pi devan mande Dye padon mwen menm avèk Widiana ta nan pwoblèm. Si se ta yon pwoblèm ki pran entènèt lan, ou kwè foto sa w pral repran lari ankò? Li pral repran lari ankò. Kounye a lè sa, Widiana pral panse ke se Mayle ki fè l epi podyab Mayle. So mete nan tèt ou e sa k fè w wè m bay Widiana konsèy sa. Tout sa t fèt se pase. Li fèt, li fèt nèt. So pa kriye, mwen menm, okontrè si m te Widiana m t ap fè m byen bèl, m poste, m ap, dayè ou pa t sipoze vin kriye nan live. Ou wè yè m ap gad live lan m pa menm ka fin gade l, tèlman sa fè mal pou fason m wè w ap kriye, ou pa t menm te bezwen vin kriye nan live. Paske se kòmsi ou pral kriye toutan. Se kòmsi ou pral kriye toutan. A nenpòt moman ou gen pwoblèm a yon moun, y ap pran foto yo, yo repibliye l ankò sa w tande a, ou pral kriye pou pi rèd. Se mete nan tèt ou, foto yo gentan pran lari deja, a nenpòt moun ou nan kont, y ap repibliye foto yo, ou pa care. Ou pa care! Kite mele w, oh oh, c'est la fin du monde, foto w pran lari, ou te fèt a rad, e pa t toutouni w te fèt. Yeah, se sa! Kounye a, enben, ou pral kriye toutan. Nan kont avèk yon lòt moun, tann yon 6 mwa pase oubyen yon 1 an, nan kont avèk yon lòt moun ankò pou wè si foto yo p ap repran lari. Y ap repran lari ankò. Kounye a, ou pral remoute live vin kriye ankò. No! Sa k fèt la, li gentan fèt. Li pa kab defèt. So, fòk ou gentan atann. Foto yo nan achiv entènèt. Kèlkeswa pwoblèm ou gen avèk yon moun, foto yo ap repran lari ankò. Lè w wè foto yo, jis pa care. Ou di, ah, m te gentan konnen li ta pral pran lari. Bon, kite mele m, m pral touye tèt mwen poutèt sa. Se sa pou mete nan tèt ou. Ok? So, pa bliye foto sa yo, Widiana. M pa kache di w, y ap swiv ou pou jiskaske w mouri rantre anba tè. E se pa, sa fè dezyèm fwa yo pran lari, pa met nan tèt ou se sèlman dezyèm fwa y ap pran lari. A nenpòt kèl moman ou nan kont avèk yon moun, gade yon lòt moun ki pa menm nan pwoblèm avè w, pou mechanste, l ap pran li reposte yo ankò. Yon lòt bagay ankò, m pa konnen si gen moun ki wè foto avèk videyo yo. Wè vizaj sa m wè yo wi m pa konnen pou sa m wè a de zye m yo. Vizaj Widiana pa vrèman parèt non. Tankou videyo kote y ap moutre w li tout pati, tout pati entim li, tout pati l nèt. Vizaj li pa parèt menm. Se nan yon foto e la l yo m wè ki parèt avèk tete l, tout vizaj li pa parèt. Tout vizaj li pa parèt. M pa konnen si gen lòt, men pou sa m wè yo, vizaj li pa vrèman parèt. Mwen menm m t ap fè figi di. Ok, m t ap di, m t ap di e mwen, nou si ke se mwen? E pa mwen. Al chèche Widiana. Nou poko konn Widiana. Ya, paske se la l ki parèt e se si pa menm nan videyo an menm. Well, m pa konnen, men pou sa m wè yo, vizaj Widiana pa vrèman parèt. Epi wa tou pran sa kòm egzanp. M ap poze nou yon ti kesyon. So, m gen prèske 400 moun ki sou live lan la. Moun ki konnen, nou pral lonje ti dwèt anlè. On fanm ki konnen ke l pa gen foto toutouni nan men ex li oubyen nan men mari l aktyèlman la, met on ti dwèt anlè. Mwen menm m pa kache di nou, m gen yon pakèt foto, kòmsi nou ta wè, gade, tete m yo pa fake non, se orijinal tete, wi, kot timoun yo. Se tete natirèl, wi. Wè, m gen bèl kò, m pa gen okenn ti tach sou kò m. Kòmsi nou panse ke m pa t ap gen foto toutouni tou? Ah, nou panse ke, ah, enben, kòman, enben, m pa t ap bay mari m feeling, nèg m avè l la, m p ap ba l feeling. E vre, kounye a, pou nou menm la, m pa gen ti foto toutouni, toutouni jan manman m ak papa m te fè m nan? Of course, m gen. M gen, mari m gen. Mari m gen sou telefòn li, m gen sou telefòn mwen. Well, n ap fè anpil atansyon pou foto sa yo pa pran lari, that's it. So, ou menm ki konnen ke ou se yon fanm ki pa gen, depi yon fanm ta di m la, depi yon fanm ta di m la, li pa gen foto toutouni l nan men yon nèg, nan men ex li oubyen nan men nèg mennaj li aktyèlman la, konnen w pa gen bèl kò. Sa se sur. Petèt tete w rive la w. Tete w rive la konsa. Kò w plen tach, plen bouton. Men depi w gen bèl kò. Hein? Mwen menm se toutan la mwen menm. Paske mari m nan vwayaje anpil pou afè travay. Mwen menm toutan la. E m ap fè de foto toutouni. Jan manman m ak papa m te fè m nan. M ap voye bay mari m. Tou senpleman nou pran anpil prekosyon pou yo pa pran lari. Konprann? Men, se pa pou otan ke paske m wè foto lòt lan pran lari pou m kontan, pou m ap rejwi. Se fanm m ye tou. Non sèlman m fanm, epi m gon pitit fi fanm. So m gon pitit fi ki se fanm. Menm sa m posede a, li posede l tou. Ou pa janm konn lavi. M pa ka pran, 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 e ap rejwi paske, bon e fanm mwen ye tou mezanmi, pou m pral kontan paske foto Widiana pran lari, tout kò Widiana deyò, m kontan, m ap rejwi. No! Karma li egziste. So tout mal ou fè yon moun, wè demwazèl lan. M tande l rele Doudoun. Doudoun, sa se sur, se mwen Maylie ki di w sa. Ou wè kri yo fè Widiana kriye an? Ou wè kri yo fè l kriye an? Ou gen pou kriye pi rèd ke sa. Ou gen pou kriye pi lèd ke sa. Paske karma egziste. Gen de bagay ou pa fè moun li. Non. Gen de bagay ou pa fè yon fanm parèy ou. Ou wè si w poko gen pitit, li te mèt nan lè w vin gen pitit lan. W ap peye sa. Ou menm oubyen pitit ou, oubyen yon moun pwòch ou, yon sè w, n ap peye sa kanmenm. Paske ou wè lò mal lan, li pa lòt kote ke sou tè a. Jounen jodi an lè w santi w kontan, kòman w santi w lè w ap gad Fedna e Widiana k ap kriye? Mwen menm m pa kab gad live lan tèlman sa fè m mal. Kòman w santi w kòmsi kisa w jwenn nan sa? Kòmsi kisa w jwenn nan sa? Kòman w santi w? Ou panse ke ou pap peye sa? Of course w ap peye sa ma chérie. Ou mèt poze w. Ou gen pou kriye pi lèd pase l. Ou wè lè w fè yon moun kriye inosan san moun nan pa fè w anyen, ou menm ou gen pou w al kriye, w ap tèlman kriye w ap mande Bondye lamò. Paske lanfè a pa lòt kote ke sou tè a. E m swete ke sa w fè a, ou mande Bondye padon pou sa, epi ou mande Widiana padon pou sa, ou mande l eskiz paske, bon, byen ke menm mande l eskiz, ou gentan resal vizaj li, ou resal vizaj li nèt. E se si yon fanm ankò, kèt! Wou! Ban m ba nou cheve pito. Sa k pi rèd la, se yon fanm ankò ki pòs, ki gen tete, ki gen chouchoun, ki fè aksyon sa. Yon fanm ankò. Mwen m mande gen de bagay yon moun fè, m konn di ke èske se yon vye dyab ki rantre nan tèt moun nan li fè l, epi lè l fin fè l li regrèt ke l te fè l, oubyen pou sa k fè moun nan fè l menm? Yon fanm parèy ou, ou gen sè, ou genyen, petèt ou ka poko gen pitit, men ou pral gen pitit. Kòman w santi w pou pran l, ou pibliye l sou paj YouTube ou, poukisa? Pou views? Antouka, sèlman sa m ap di w ma chérie, bon, ou mèt al mete pou mwen sou YouTube, sa se zafè pa w, ok? E karma li egziste, sa se sur ke ou gen pou kriye tou. Ou mèt poze w, ou gen pou kriye tou. Paske lè w fè yon moun mal, ou mèt atann ke yon lòt ap fè w pi rèd ke sa. Ok? So se konsa, e se sa ke m te vin di nou timoun, e m pa enkli Fednaelle ladan l, Fednaelle pa nan bagay konsa, Fednaelle pa t ap janm fè yon bagay konsa, Fednaelle gen 2 biblo pitit, 2 bèl pitit, 2 bèl pitit, yon pitit fi, yon pitit gason, Fednaelle pa t ap janm, janm fè yon bagay konsa. Mwen menm gen de bagay m pa janm fè moun, e paske m pa vle pou pitit fi m nan al peye sa pou mwen demen. Ok? E Fednaelle p ap fè l. Nou pa menm bezwen doute menm Fednaelle p ap fè l. Pou Milova, m pa konnen. Men pou jan m wè l sèmante yè nan voice li voye ban mwen, Well, m pa kwè l ap fè sa. Sa, m pa kwè wi, men m pa di ke li pa fè l, ni m pa di ke li fè l. Men, gen de jan on moun, kòmsi, bon, m pa konnen. Men, Fednaelle, pa enkli Fednaelle ladan yo pou mwen, silvouplè. Wè Fednaelle, m pa kache di nou sa, m kanpe nan background ni rèd. Sa vle di m kanpe dèyè do Fednaelle. Ok? M kanpe dèyè do l. M konn tout sa l ka fè, m konn tout sa l pa kab fè. M pa dakò menm lè nou jis ap akize on moun konsa san prèv. Fednaelle p ap fè l e l p ap fè l ankò. So, retire Fednaelle nan sa, pa doute ke l ka fè l. Nou pa menm bezwen doute menm li ka fè l. Li p ap fè l. Li p ap fè l. E tande m tande sou entènèt lan n ap di Fednaelle gen 2 vizaj. M pa wè sa mwen menm. M pa wè sa, m wè se menm Fednaelle la. Se menm, mwen m konn ap di sa, m konn ap di gen de moun Bondye si se yo t te Fednaelle, franchman, Pòtoprens t ap twò piti pou yo. Ayiti menm t ap twò piti pou yo. Fednaelle, oh, I love you. M renmen Fednaelle. M renmen, kòmsi li gen anpil bòn kalite lakay li ke m renmen anpil, anpil, anpil. M konn ap fè inèdtan ap pale avèk Fednaelle nan telefòn. Pa kont, se sèl Fednaelle kòm anbasadris m fè tout tan sa yo pale avè l nan telefòn. Apa de sa, m pa fè tout tan sa yo pale nan telefòn avèk anbasadris ke jere afè biznis mwen. So, wè, Widiana, se kounya mwen menm avèk Widiana nou kòmanse ap close, kòmsi nou kòmanse ap pale, e petèt, 10, 15 minit, bagay sa yo. Well, se konsa, timoun, se sa ke m te vin di nou, e gen de erè w fè, ou mèt met nan tèt ou, l ap swiv ou pou jiskaske w mouri rantre anba tè. Ok? Ban m pran egzanp avè nou. Gon demwazèl sou Instagram nan. So, li trè bèl, li bèl, li anfòm. Epi, m di ke, m wè cheve Jeannette la ap fè l byen, m di m ap pran l, m ap kontakte l pou pwomosyon. Well, m kontakte l. Timoun, M pa t janm konnen si se te li menm. Nou konnen, mwen nikman poste foto l, ou konnen anpil moun vin fè kòmantè di, oh, sa se ti dam mikwo an, oh, gad kòman mikwo an devlope l, gad kòman sesi, gad. Se lè a m ap di, oh, se li menm? M tèlman sezi paske menm mwen m pa t konn si se te li menm. Li tèlman devlope l bèl, m pa t konn si se te li menm. Pa kont nan sou Facebook lan men mezanmi moun yo tèlman fè kòmantè malgre m delete enpe kòmantè, tèlman gen kòmantè m oblije bay vag. Pou m montre w depi w fè erè, tout erè sa w fè an li pral rete nan achiv entènèt. Li p ap janm efase. Imajine w jis yon cheve m met nan tèt li pou pwomosyon wi. Pou wè tout sa yo, e pa de tenten yo pa vin di anba vide e foto tifi an. Imajine w si pa egzanp, tifi, li trè bèl tifi, si se te yon senatè ki te wè l li renmen l oubyen yon prezidan te renmen l, nou wè sa k t ap rive, se t ap menm bagay lan. Imajine w, yon senp foto m poste de li menm wi, gen tout kòmantè sa, se lè a mwen menm m ap raple m, m ap di, oh! Se li menm? Oh oh, m sezi. Bagay sa yo. Pou m moutre w so, gen de bagay ou fè l ap swiv ou pou jiskaske w mouri. So Widiana, mwen tou di w sa. Kèlkeswa a moun ou ta gen pwoblèm, ou wè videyo sa ou pran lari, oubyen foto sa ou pran lari, relax. Pa care, relax. Paske gentan met nan tèt ou, ok, m fè yon erè, mari m fè yon erè, telefòn mari m pèdi, yo jwenn videyo m sou li, yo jwenn foto m sou li, mari m pa t met kòd sou telefòn li, ok, yo gentan nan lari, yo nan lari nèt, m p ap ka touye tèt mwen poutèt sa. E ke m gentan konnen si m nan kont a yon moun, foto sa yo, videyo sa yo pral pran lari, so m pa care. M pa care, epi mwen relax, m pa nan kriye, m pa nan bay tèt mwen pwoblèm poutèt sa, paske mwen gentan konnen ke a nenpòt kèl moman, kèlkeswa sa Widiana ta vin devni nan sosyete an, foto, videyo sa yo ap toujou pibliye. Y ap toujou pibliye. Se pa pou di ke paske l nan kont avèk Milova, yo pibliye. Kèlkeswa moun li te nan kont lan, yo t ap toujou pibliye. Bon, Widiana mèt te vin devni sa l ta vin devni nan sosyete a, foto sa w ap toujou ret nan achiv. L ap swiv li jiskaske l mouri. Paske se konsa ke l ye menm. Se pa sèlman Widiana non, se tout moun nèt wi. Se tout moun nèt. Tankou gen yon lòt demwazèl ki sou entènèt lan la, sou Instagram nan. Videyo l te fèk pran lari la, kote l t ap souse yon piwili. Videyo a pran lari, m gen l sou telefòn mwen. Ok? Ou wè kounye la, pa gen okenn pwoblèm. Li pa nan okenn pwoblèm la avèk moun, li trè relax, ap byen poste, bagay sa yo. Pam! Pito l ta vin, li ta vin nan yon pwoblèm avèk yon moun la oubyen li ta vin devni yon bagay nan sosyete a oubyen yon nèg ki gen non ta pran l, tout videyo sa yo pral pran lari. Tout nèt pral pran lari ankò. Se konsa. Se konsa timoun, se de menm pou mwen menm la. Ou wè si m manke fè erè la, tout ti foto videyo m gen yo la, yo ta pran lari. Kisa m fè? M pral touye tèt mwen? Non, m gentan konnen ke y ap pran lari a nenpòt kèl moman. So gen de bagay ki rive w dan lavi, ou mèt tou konnen di bon, ou wè la, m oblije relax. Paske si m pa relax, m ap anvi touye tèt mwen, m ap fou. Paske fòk ou tou gentan konnen l ap swiv ou pou jiskaske ou mouri rantre anba tè. Ok? So se sa ke m te vin di nou. Se sa ke m te vin di nou. E ke pa enkli Fednaelle bebe m nan nan bagay sa. Fednaelle pap fè l, menm ke nou rayi yon moun se vre men pa ba l panye pou l al nan dlo. Fednaelle pap fè l, li pap fè l, li pap fè l ankò. Li pap fè l. Sa m ap plede pou li. Li pap fè l. E menm Widiana konnen Fednaelle pap janm nan pibliye foto l. No. Epi, m ap aprann yon pakèt bagay tou. Nou konn Widiana son timoun li ye. M kwè Widiana gen swa 23 ou 24 an. Swa 23 an, m kwè. Widiana, non sèlman laj li, li vrèman jèn. Epi Widiana timoun anpil wi. E sa k fè w wè lè n ap joure l, please, pa joure l. Pa joure l. Widiana timoun anpil, anpil, anpil. Ou wè lè w ap pale ansanm avèk, kòmsi Widiana, w ap pale avèk Fednaelle, ou wè Fednaelle plis gen matirite ke Widiana. Kòmsi, Widiana son timoun, timoun. Ou konn tande timoun, tanperaman l timoun, li vrèman timoun. E sa k fè w wè, tanpri, pa joure l. Pa joure l, paske ou wè nan moman la m santi ke l ap soufri. Paske li timoun. Mwen menm yon bagay konsa ta rive m, byen ke m renmen kriye, se vre, men Men, m pa t ap gen lechwa pou m konsole m, pou m relax. So, se konsa, se sa ke m te vin di nou timoun, e m pral sòti, m prale. Ya, Widiana vrèman, li timoun, li timoun anpil, anpil. Sa nou wè, bèl tifi, bèl, bèl tifi, Widiana vrèman bèl tifi, e li trè jèn. Afè, e pou ap, e kòman fèmen karyè w lan, pa fè bagay konsa ma chérie, ou fèk jèn, okontrè pwofite la, paske m wè entènèt lan cho la, Widiana, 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 pwofite, maten an la w te dwe gentan leve la, lage yon videyo TikTok la, gade, mete l sou Instagram ou sou Facebook ou, se sa, paske, Ayisyen renmen sa, yo renmen sa. Yo renmen ke lè entènèt lan cho konsa, ou menm pa al nan, paske yo menm se rejwi y ap rejwi la. Yo kontan, wou, yo kontan, e foto Widiana deyò, bagay sa yo. Pa montre yo ke w tris. Se fè bèl videyo la, mete w byen bèl la, gade, enjoy ou la, enjoy ou la, sou entènèt lan, moutre yo ke sa pa fè w mal, menm ke sa fè w mal, ou konprann? Paske yo renmen sa, m pa kache di nou la, Facebook lan cho! Nou ka tande tout kote nan tout gwoup, paske mwen m nan tout gwoup nèt sou Facebook la. Pa gen anyen yo pataje nan gwoup pou m pa wè sa. Gade Facebook lan cho! Se yon sèl bagay, Widiana, Widiana, Widiana. Mwen menm m ta Widiana, m t ap tou pwofite. M t ap tou pwofite. Kounye a Widiana, ou pa bezwen al tann yon semèn, 4 jou pase pou w ap vin poste. Non, kòmanse poste depi kounye a. Gade, bay bouda w 3 tap e gen dach. Hein? Gen dach. Bay bouda w 3 tap, kòmanse poste la, gade. Se enteresan time la, pitit. Hein? So se konsa, se sa ke m te vin di, pa enkli Fednaelle, pa enkli li, paske li pa ladan. Pa bliye Maile fè shipping entènasyonal, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, ou ka achte nan men Maile. Te gon epòk, moun Facebook te tèlman fè m kriye. Toutan m gon dlo nan je. Toutan y ap fè m kriye la, enben kisa t vin rive? E pa kounye a m ap souri? Kounye a si m te di m ap kanpe karyè m, m t ap moun m ye jounen jodi an? M pa t ap sa! M pa t ap sa! M pa t ap moun m ye jounen jodi an. No! E vre cheri, kounye a lè m pa mwen m t al kanpe karyè m pou moun k ap joure m sou entènèt lan. Epi gon bagay, gon bagay ankò pou wè. Gen anpil moun k ap joure w, sa ki sou bon paj li an. Lè w al sou pwofil yo, ou wè gade, pwofil yo make mizè. Ou wè moun nan tèlman nan mizè, sa vle di moun nan pi mal pase w. Ou gen yon vi ki mye ke moun nan. Men se moun sa t lage nan kò w k ap kritike w. Kounye a w pral touye tèt ou pou moun sa? So many, se cheve sa m t ap prepare an. Bon, timoun prale, ban m pran valiz mwen, paske m pral soti. So, e ti valiz sa yo m soti ansanm avèk yo. Paske se telefòn mwen, m gon kòb nan biwo transfè mezanmi, m pa janm al dèyè kòb la. Jodi a la m pral dèyè l, li gen paspò m. Oh, oh, bon, m te di nou m pa sèvi iPhone, m gen nenpòt 2 iPhone la m pa itilize pou m voye yo Ayiti. E bon, m pap soti, m pa bezwen telefòn sa la, se paspò m, epi kisa ankò? Se sa. Bon, timoun te kontan avèk nou nan ti live lan e m ale men cheve an. Ok. Ooh! Bon, nou wè? Èske m ta sipoze soti avèk telefòn mwen? E chaje telefòn mwen? Bon, m pa konnen, m pa konnen e... O wè, men bebe m nan fèk voye yon pakèt foto pou mwen la, mezanmi. Oh. Epi wè, ya, men Fednaelle voye yon pakèt mesaj pou mwen. Ban m di w, ban m bay Widiana konsèy sa. Widiana, ou konn sa k genyen ma chérie? Pa okipe moun k ap fè ke ou nan pwoblèm avèk Fednaelle, ok? Pa okipe okenn moun dèyè Fednaelle, e nenen nou l ye. Fòk ou gentan konn sa l ka fè ak sa l pa kab fè. Fednaelle pap janm janm fè yon bagay konsa. M konnen e pa defann m ap defann Fednaelle non, men m gentan konnen Fednaelle pap fè yon bagay konsa. Ban m di w, se pa pou tout bagay pou pèdi yon amitye. Se pa pou tout bagay ke pou pèdi yon amitye. E toujou met nan tèt ou, foto sa yo ap toujou swiv ou jiskaske w mouri. Li te mèt se pa ta Milova w te nan kont, li te mèt se avèk yon lòt moun ou te nan kont, foto sa yo ap toujou swiv ou. Se konsa l ye. Se konsa l ye. Ok, so m pa vle ke ou panse ke Fednaelle swa nan konplo pou pataje foto ou bagay sa yo. Non. Ou wè si foto sa yo, se te yon foto ki te la deja, tankou se te foto ki te la deja, non, e pa t foto ki te la deja, se te nouvo foto ke yo te ye, la m te kapab doute. E m pa t ap doute sou Fednaelle non, paske m konnen Fednaelle p ap fè l. Men se ansyen foto t te pibliye deja, ma chérie. Depi l te pibliye yon sèl fwa, li tou ap swiv ou. Kèlkeswa kote w pase an, li dèyè w pye kou pye. Ok? Dayè entènèt lan, se kote, se la achiv egziste. So kèlkeswa erè w fè, tout erè an l al chita nan achiv lan ap ret tann ou. Ok? Oh my God, gade m pral sòti. So Fednaelle voye yon pakèt mesaj pou mwen la, m poko ka li yo, paske mwen live, m ap li yo talè. Se konsa, e m p ap rete timoun, mwen menm la kounye la, bèl ti, nou fè m montre nou kèlke bèl ti foto sexy, bon m montre nou mwen renmen pa pè Shamie cheri m nan, kote, kote bon m ale nan mon amour, my love, where is my love? Bon m ale nan my love, m pral montre nou de seri de ti foto sexy. Kote yo? Kote yo? M pral montre nou. Toutouni. Ah ah. Si m ta montre nou de seri de ti foto sexy la. Adje! Bon, Maylie sa dezòd. Bon, an jwèt konsa, mezanmi, oh, bon, m voye de seri de foto, videyo konsa. Al jwenn mouche a, mesye, oh! Bon, m chèche yon lòt ki pa tèlman deraye konsa. Sa twò deraye. Kote, sa twò deraye. Adje! Konsa m dezòd la, adje! Gon kote, gade gon videyo menm fè m ap souke yo konsa. Konsa m ap souke yo pou mouche a. Epi m pran yo konsa. E vre! Gon lòt menm. Oh, sa sexy. Oh, sa m te fè l avèk e... Paske mari m nan renmen lè w met inifòm, tankou, lè m di nou inifòm, tankou pou kilòt lan menm koulè avèk soutyen an. Men yon lòt bagay ankò mari m nan renmen, oh, piga nou wè l non, Jessie. Bagay la. Men yon lòt bagay ankò mari m nan renmen, li renmen lè w met ba de chè. Oh my God! Mouche sa tèlman renmen lè w met, lè m met ba de chè, so mete ba de chè avèk kilòt pou yo tout, pou tout menm koulè. Ah! Gade cheri m nan, m mèt di l m bezwen yon perik nan Maylie. La kounya l ap achte l nan men Maylie pou mwen. Ya, m gen anpil ti foto. Men, kounya si yo pran lari, kisa m pral fè? M pral touye tèt mwen? No, m p ap touye tèt mwen. M p ap touye tèt mwen poutèt sa. Mwen, men m ap pran anpil prekosyon pou yo pa pran lari. Kounya ou vle di m lè w gen ti mennaj ou pa janm fè yon ti videyo toutouni pou li? Hein? Ou pa janm fè yon ti videyo toutouni pou li? Hey! Enben cheri m nan si w pa peche, voye premye kout wòch la. Voye premye kout wòch lan. E pou voye l. Bon mwen m gon gwo miwa lakay mwen la. On gwo gwo tonton miwa. Li pa nan chanm sa non. Li deyò e nan lòt pati. E tout tan la m toutouni m ap. Bon timoun m tèlman kòmsi m pa konnen lè w gen bèl kò. M konn fè videyo toutouni m pou kont san e pa bay mari m nan m ap voye l non. Toutouni bon. Bon sa k pi rèd m konn avèk mari m nan. Nou fin doudous kont doudous nou, m al nan gwo miwa, mwen menm avè l, epi m ap. Sa e telefòn mwen nan men m wi, m ap rikòde tèt mwen ankò, m ap fè videyo. M ap fè videyo. Nou toulede toutouni. Nou toutouni. Wè? Kisa? N ap pran prekosyon pou foto sa yo, videyo sa yo, pa pran lari. Pou yo pa pran lari, kounye a ou vle di m konsa ke ou gen mari w, ou gen ti mennaj ou, ou pa janm voye ti foto sexy pou li menm? Hein? Ou pa janm ba l wè chat la menm? Chat la, ou pa janm ba l wè l? Ou pa konn fè videyo chat la konsa ou voye ba l wè? Hey! Men, nou rizèz. Nou pa janm fè l menm. Nou pa konn ouvri chat la nou fè videyo l konsa. Nou voye l bay mennaj nou. Nou pa janm fè sa menm. Nou pa janm fè yon ti videyo toutouni nèt pou voye bay mennaj lan wè. Ebyen nou poko renmen. Nou poko janm damou. Mwen m cheri m nan e tout tan. Mwen m konn, mwen m gen de videyo m konn ap wè pou tèt pa m wi m di mezanmi! Si videyo sa w pran Facebook gade m ap bay Facebook blanch. M ap bay Facebook blanch. M di m ap mawon. M di si foto videyo sa w ta pran lari, m ap mawon. M ap mawon pou yon semèn. Nou mèt te chèche m. Nou p ap jwenn mwen sou entènèt la. Mawon, mawon. So se konsa timoun, nou wè. Pa joure li. E 400 konbyen moun sou live lan. Pa joure Widiana. E fanm ou ye tou. Sa ka rive. Mwen menm m wè gen anpil moun k ap fè kòmantè. Oh, e fout bon. Yo renmen voye videyo bay gason twòp. E bon. E, e, e. Ou pa janm voye yon ti videyo bay gason. Men m pa dakò avèk fi k ap voye videyo toutouni l ban yon nèg, pa egzanp, yon dyaspora ki lòt bò. Yon dyaspora ki lòt bò ki pa konnen w, ki t an pent, ki t an penti, se jis nan foto oubyen yon zanmi t fè nou kwaze, epi pou gen t ap voye foto toutouni w ba li, non, la ou pa pridan. La m pa dakò ansanm avèk ou. La ou pa pridan. Men si se mennaj mwen, tankou mari m nan la, e 6 an de maryaj wi m pral gen avè l. An, kounye a, pou m ta di nou m pa janm ba l ti foto sexy, pou nou ta konnen mwen. Bon, mwen menm m konn ap enjoy mwen, m ap rikòde pwòp tèt pa m avè l wi. Pou fun, pou plezi. Jis pou plezi. Pou plezi, apre sa m delete li, m efase l. Jis pou plezi, pou m wè kòman l te ye, kòman yayad yo te tonbe, kòman tout bagay yo te tonbe. Epi apre sa m delete li. Jis pou fun, pou plezi. Men sa se mari m. Konprann? Li p ap avili m konsa. Men yon nèg ke w pa konnen, ou jis kwaze avè l, swa sou entènèt, oubyen yon zanmi fè w kwaze avè l, oubyen nan foto. Epi pou fè nèg lan plezi, oubyen pou nèg lan kapab teke w, ou oblije voye foto toutouni ba li, ak tout vizaj ou parèt, non. Si nèg lan ap bay lajan, ak lajan l yo ka achte cheve mayle met nan tèt ou, ki sa w fè? Li bezwen wè figi chat la kòman l fèt, bouche figi w. Bouche figi w tout chat sanble. Sitou lè yo menm koulè. Depi bout tèt ou pa parèt, kite mele, kite mele w. Depi bout tèt ou pa parèt pitit. Ba fè videyo pati anba. Si w wè l mande w pou vizaj ou nan videyo a, konnen a li gon entansyon. Pa pran chans. Di cheri, ou konnen deyò a pyeje, m poko rekonèt ou, nou poko gen anpil tan ansanm, m ap toujou fè foto anba ti chat, chat lan. Bon, m ap pran l depi la moutre w. M ap pran tout la yo moutre w. Men, vizaj mwen pa ladan l. Nan, vizaj mwen pa ladan l. Si w bezwen kounya, vini, vin wè l live. Vini, vin jwenn mwen. N ap fè li ansanm, an dirèk, pandan mwen menm avèk ou. Rantre Ayiti, vin jwenn mwen. Konprann? Men pa voye foto toutouni w bay on nèg ke ou pa menm ko rekonèt, paske nèg la ap ba w money. So money sa yo, e lajan sa yo, apre konn ap fè w kriye ke ou te regrèt anpil, konprann? Se konsa. Ah, so se konsa. Men depi mwen, ou konnen, ah, kòm m marye m pa nan vi bagay sa yo, men ou menm la ou jwenn yon dyaspora la k ap byen ba w lajan, k ap byen teke w, byen ba w lajan la. Gade, peye kay pou ou, voye w nan Mayle al fè cheve w, achte bèl perik pou ou nan Mayle, ou peye nan Mayle hair salon, e rete w rete w wè, telefòn ou toujou gen kat, toujou gen entènèt, ou gen dènye iPhone, ou sesi, ou sela. Si l mande w foto toutouni, ou pa ka pa voye l ba li non. Men ou voye l ba li avèk yon kondisyon. Bout tèt la pa ladan l. Di cheri tout pati anba e pou ou. Men bout tèt lan non cheri. Li poko konn lòt vre bebe. M poko ka fè video pou tèt mwen parèt cheri. Ou konn vizaj lan deja. Nou pale sou video call, m voye foto m ba ou deja, ou konn foto m deja. Bout tèt la pa ladan l baby. Men tout bout anba, tout jan w mande m li m ap ba ou l nan bout anba. Men tèt la pa ladan l. M pa nan tèt lan menm. Ou pa voye vizaj ou. Tout bagay lan se vizaj ou. Depi w fon foto, video ka pran lari la, epi, akoz vizaj ou. Dayè moun yo se plis a vizaj ou yo enterese. Si vizaj ou nan videyo a. Depi vizaj ou pa ladan, li pa nan foto a, ki te mele w. Oh, oh, tout chat sanble, sitou lè yo menm koulè. Ya, so y ap wè yon chat, yon chat san tèt. Kisa l te ye? Se yon chat san tèt, wi, y ap wè. Se lè chat la a tèt, wi, yo, li gen anpil valè. Ou wè yo tout, oh, se entèl pitit, ban m voye ba w entèl, mezanmi. Men depi chat la pa gen tèt, ki te mele w. Se konsa. Antouka, timoun mal. Oh, ban m gade kilè l ye. Oh non. So se konsa timoun, bon. M pa wè byen, limyè a fè m pa wè byen. Hey, m gentan swaf. Talè, ban m chèche yon ti foto. Ti foto sexy m ap chèche la, m poko ka jwenn. Sa m wè yo, yo vrèman, foto sa yo m wè a, videyo m wè yo, tèt mwen ladan yo. Li pa bon. Ban m chèche yon lòt. Wè la? Se mari m k ap ban m love. Ah! Adje wo! Bondye. Wè anvan m al Ayiti pou m delete tout. Adje wo! Kounye a si videyo sa pran lari. Oh! Ala tifi konn souse pi wi li byen. Antouka, kote? M chèche ankò. Wouch, gad on dach. Bon, gon ti videyo la m ta moutre nou. Gade. Wè la? M ap danse sexy. Wouh! Hey! Ki, anpil, anpil. Ban m moutre nou youn. Nou wè l? Èske nou wè l byen? Nou wè li byen? Men ni. Se konsa. Bon, timoun m ale fwa sa paske m pral sòti. Ok. Bon, m te kontan avèk nou nan live lan. E please, pa joure Widiana epi pa panse ke Fednaelle enkli nan bagay sa yo. Fednaelle pa konsa. Fednaelle se on krèm bebe. Se on krèm moun Fednaelle ye. So, si w te konnen ni, kòm sou entènèt nou wè moun nou pa konnen l, men mwen menm si m pa t konn pale avèk Fednaelle, m pa t alèz ak Fednaelle, m pa t ap janm ap plede pou li konsa. Fednaelle p ap fè l. Please, pa enkli l ladan li, epi sispann joure Widiana, epi ou menm ki pa gen foto sexy ou nan men mennaj ou, sou telefòn mennaj ou, voye premye kout wòch la. Ah! Timoun m ale. M te kontan avèk nou nan live lan. M espere avèk nou nan yon lòt live. Epi bay afè Widiana sa vag, afè foto l ki deyò an. Bagay sa, si w te kòmante deja, ou pa bezwen nan kòmante. Bay tifi an lapè li. Dayè, yon lòt bagay ankò fe e Widiana ki trè enpòtan. Ou wè zen entènèt pou 2 jou. Pou 2 jou zen entènèt. E sa k fè w wè m di w, si w fè videyo la w vin moutre w ap byen pase la, w ap enjoy ou, yo tou bliye w. Zen entènèt pou 2 jou. Se ou menm ki mèt zen an si w vle pwolonje l ou pwolonje l. Men zen entènèt e pou 2 jou l ye. Yeah. So, abiye w la, mete w byen bèl, vin fè videyo TikTok. Jan m renmen gad videyo w yo. Vin fè videyo TikTok, epi gade, y ap tou bliye w. Ya, pa vin monte live pou w ap kriye ankò. Pa vin montre ke ou sad, ou tris. No. Ok? Bon, timoun, m te kontan avè nou. Si toutfwa yon moun ou bezwen yon cheve konsa, kontakte Maïle. Se te yon plezi. Bye. Mwa. Mwa. Ou tèlman rayi, mwen tèlman rayi staff medam sa yo anfen, yo pa antann yo menm, tout jounen yo nan zen sou nèt la. Ok, ban m ba w repons de sa. Ban m eksplike w. Ou wè depi se kote ki gen lajan, toujou pa gen tèt ansanm. Met sa nan tèt ou. Depi se kote ki gen lajan, toujou pa gen tèt ansanm. Ou konn kote ki gen lajan ki gen tèt ansanm, se lè se de, pa egzanp, bon konn gen de frè ak sè, akoz gen lajan pa gen tèt ansanm. Depi se yon kote ki gen lajan, pa gen tèt ansanm. So lajan se san ke li ye. Ok? Moun nan la li ka nan menm staff avèk ou, epi li wè ke w ap fè plis kòb sou YouTube lan, sa gentan yon rayiman. Sa gentan yon egri. Ok? Men mwen menm, si ke mwen te wè si m pa egzanp, m te nan afè fè feyton, tout aktè, aktris ki t ap jwe nan feyton m, m t ap tou siyen yon kontra avèk yo. Paske mwen menm, sa k rele lajistis lan, se yon bagay m kwè ladann anpil. E sa k fè w wè Ayiti, kòm Ayiti pa gen lwa, Ayiti moun pa respekte kontra. Mwen, m wè biznis mwen an cheri, m gen avoka pou biznis mwen. Biznis mwen an gen avoka cheri m nan. Sa vle di mwen menm la, nenpòt yon moun ou fè frekan depi e de biznis mwen, m ka tradui w lajistis fasil. Yes. Well, mwen menm m wè ke pou, kòm Ayiti pa gen lwa, si Ayiti te gen lwa, si pa egzanp, feyton Une femme démoniaque lan, Widiana konnen ke l ap jwe feyton sa a 15 moun, 15 aktè, aktris, kisa w fè? W al nan tribinal la, ou siyen kontra avèk yo. Ou siyen kontra. So, e feyton an ap dire 30 epizòd. M ap peye w tan kòb pou jiskaske feyton an dire e fini. E ni tou ou pa kab kite feyton an tout tan l pa fini. W ap li kontra, si w dakò, w ap siyen l. W ap siyen l. Paske ap toujou gen menm bagay lan. E li pa fè sans pou w ap jwe nan yon feyton epi zen vin pete, ou deside ou p ap jwe ankò. Lè sa feyton ap kraze. Li pa bon konsa. Li pa bon konsa, franchman, li pa bon konsa. E se yon feyton m tèlman renmen, epi Widiana m ap tann ti tèt feyton an nan men w tande. Se yon feyton m tèlman renmen, timoun, anfen. Feyton sa se youn nan feyton ke m pran tout tan mwen gade l. Paske m pa vrèman, m pa gen tan nan men m, m pa gen tan vre. Feyton an m pran tout tan mwen gade l. Men si ou nan, ou jwe ladan l. E Widiana konn ap kriye, timoun. Li konn ap kriye, kriye, tèlman l jwenn difikilte nan afè feyton an wi. Imajine w si w gon epizòd ki pral choute. Ou se mèt feyton an. Tout fanatik yo gentan konnen epizòd lan ap sòti jodi an. Epi pou wè moun ki te jwe wòl sa, li jis rete l di w l pap jwe wòl sa ankò. Li jis rete l di w li pap jwe wòl sa ankò. Kisa w pral fè? Nan kisa l lage w?